bonjour et bonsoir selon lè n ap gad videyo sa. Kòm nou konnen deja, non pa m se Faustin Jeffrey aka Jeff T. Bon, jodi an, nou koube nou byen ba pou nou remèsye chak grenn moun ki abòne avèk chanèl la, ou menm ki ede nou pataje videyo, nou di w mèsi, ou menm ki like, ki kòmante, nou remèsye nou tout. San ou menm, travay la pa t ap ka rive la. E n ap mande w silvouplè, kontinye ede nou nan travay la. E konsa, n ap rive kote n bezwen rive a. E nou p ap janm bliye staff nou ki se TF Production, Ti Manno Leblanc depi Chili. Nou voye anpil respè ba nou mesye. E ou menm tou, pa bliye, si w ta Brezil, ou ta Chili, ou pa gen yon kote pou voye yon minit bay moun Ayiti, pa bliye, n ap met nimewo yo anba videyo a, konsa ou kapab kontakte responsab yo e yo kapab ede w. Bon bagay, san pale anpil, dirèk dirèk, y ap rive. E jodi an, kisa nou pote pou ou? Se yon ti kout mesaj ki kapab ede w. Se kisa? Pa janm kite anyen de sa moun ap di w deranje w. Nou gen 3 rezon pou sa. Premye rezon se kisa? Moun sa k ap pale w mal la, li pa ka responsab anyen w pou demen. L ap toujou la pou jije w. Dezyèm rezon se kisa? Moun sa, pa gen anyen l ap atann de ou menm pou demen, ke se echèk ou pou l ka selebre. Men l p ap janm ba w lebra pou leve. Twazyèm rezon an se kisa? Moun sa, pa gen anyen w ap fè k ap enpresyone l pou l ta ankouraje w ladan l. Paske tout sa k nan lide l, se gache avni w. E m ap di w franchman, konprann ke reyisit nou pa depann de moun, li depann de ou menm. Sois l'acteur ou l'actrice de votre vie. E konsa, n ap rive. Se te zanmi pa w, Faustin Jeffrey. Si n renmen sa k ap fèt la, ede nou pataje videyo a, silteplè.